Bon, kijan fè se premye janvye sèlman Ayisyen bwè soup joumou? Pou jan bagay sa bon! Pou nou kòmanse netwaye vyann nan, m ap itilize zoranj si, met on ti dlo zoranj si sou kote, sèl, sitwon, foubi vyann ou byen foubi, kite l chita, apre sa rense l, vide on ti dlo cho sou li. Kounye a la nou pral asizonnen l. Epis sa m ap itilize a, l gentan gen tout bagay li ladan l, men m ap met on ti magi adobo ground black pepper avèk dlo ji zoranj lan, marinen l byen marinen. Ou ka marinen l depi nan aswè, men m kite l fè on ti chita, apre sa m mete ten pèsi, piman, mete l bouyi. La mwen gentan netwaye tout vejetab yo, sa se joumou an, m ap mete l bouyi, lè l fin bouyi m pral blende l, apre sa nan menm dlo a m ap mete chou, navè, radi, kawòt, seleri, mete on ti dlo, pwawo, legim soup, se li k fè soup lan vrèman santi bon avèk navè a epitou l fè l gou. Apre sa m mete on ti yanm paske m pa vrèman renmen pòmdetè, m mete joumou an, m mete on ti magi, sèl, avèk pwav, epitou m kite l bouyi. Pandan l ap bouyi m fè vyann mwen pran koulè avèk on ti pat tomat tou piti. Tou piti, ok? Li opsyonèl, ok? Honestly, m pa renmen pat tomat. M fè on ti sòs, apre sa m mete sòs lan nan soup joumou an, m mete kokoye, m fè makayè jiska mò, ok? Apre sa m mete vèmisèl, makawoni, m mete pòmdetè a, kounye a pou l pa kraze, ou konprann? Apre sa m mete ten, pèsi, sèl, piman, kite l byen rale kò l, epi tou baton! Wa gou pa w. M still pa ka konprann poukisa nou kwit bagay sa chak 1 an, pou jan l gou! Pa bliye pataje videyo sa a on moun, epi tou save videyo a pou lè w bezwen l pou w ka jwenn li. Happy New Year!